Salut, salut mes frères et sœurs. Non mwen se Sandra, bienvenue nan konprann pawòl la. Jodi a nou pral pale de liv Egzòd la ki se dezyèm liv nan Bib la e liv ki trè enteresan si w ta vle konprann anpil lòt bagay nan Bib la. Liv Egzòd la genyen 40 chapit ki divize an de pati. Nan premye pati a, otè a montre kòman Bondye retire desandan Abraram nan ki se pèp Izrayèl la nan esklavaj ann Ejip anba men Farawon ke nou jwenn nan chapit 1 a 18 ke nou pral kouvri jodi a. Liv Egzòd la se yon kontinite de liv Jenès la. Liv Egzòd la kòmanse 400 ane aprè kote ke fanmi Jakòb te vin miltipliye anpil e yo vin yon nasyon, Izrayèl. Men gen yon pwoblèm, pèp Izrayèl la ann esklavaj anba dominasyon wa ejipsyen yo, ki rele Farawon. Men wa sa a pa t bon nouvèl ditou pou pèp Izrayèl la. Li fè yo pase anpil mizè, e Farawon menm vin mande pou yo tiye tout bebe gason yo ki fèt paske nouvo wa sa a pa t konnen Jozèf ak fanmi li, e li wè pèp sa k ap miltipliye anpil kote ke li wè se yon pwoblèm paske yo ka rive on lè e pèp Izrayèl la vin domine. Nan yon sans nou wè ke otè a montre yon pè nan wa Farawon paske pèp la ann esklavaj, yo pa gen oken pouvwa pou ta stope Farawon ki pase lòd sa. Men Bondye potko fini. E nou jwenn nan Egzòd chapit 2, kòman yon bebe gason te vin fèt ki te sipoze mouri, men atravè pitit fiy Farawon ki vin jwenn bebe sa nan rivyè Nil ki sove l, ki grandi e ki vin Moyiz ke Bondye pral itilize pou soti anviwon 600 000 Izrayelit, fi ak timoun pa t konte ann esklavaj pou mennen yo nan tè pwomiz lan. Nan Egzòd chapit 2, vèsè 11 a 14, nou wè ke Moyiz ki vin gran, ki wè kòman Ejipsyen yo ap maltrete Izrayelit yo e ki te panse ke li te ka fikse sa, men nou wè sa te vin pase mal. Moyiz te oblije kouri al kache paske wa Farawon te dèyè pou tiye Moyiz. Moyiz te fè anviwon 40 an deyò avan Bondye te vin fè entèvansyon pou pèp Izrayèl la ki t ap kriye devan l. E Bondye vin gen yon konvèsasyon avèk Moyiz nan mitan yon touf bwa sou fòm yon flanm dife. Men ti touf bwa sa a pa t boule. Nan mitan flanm dife sa a, Bondye ba Moyiz nouvèl la ke li chwazi fijitif Moyiz pou misyon sa a pou libere pèp li a. E se la Senyè a rele Moyiz e li di l, Mwen menm se Bondye zansèt ou yo, Bondye Izrayèl la ak Bondye Jakòb la. Mwen wè mizè ke pèp mwen an pase ann Ejip. Bondye di Moyiz pou l ale, pou l retounen ann Ejip, pou l al di Farawon, Kite pèp mwen an ale. So Moyiz te vin fè sa Bondye te di l pou l fè a menm, li retounen ann Ejip e li mande Farawon pou l kite pèp Bondye a ale. Men nou deja konnen ke Farawon pa t ap janm kite pèp la ale osi fasil ke sa. Farawon jis ri Moyiz lè l di l sa. E Farawon santi ke se te yon derespektan. Li vin fè Izrayelit yo travay pli di. Lè Moyiz wè sa, li retounen al kot Bondye, li di l, plan sa p ap travay. Men Bondye reponn nan pwomès li ke li pral delivre pèp la. Men Bondye te konnen ke Farawon pral reziste. So Bondye pral voye yon seri de 10 epidemi sou Ejipsyen yo yonn aprè lòt. Pati sa te vrèman enpòtan nan Bib la, paske Bondye di li pral egzekite jijman l sou Farawon avèk lòt dye yo ke Ejipsyen yo ap adore, pou enkli wa Farawon ke Ejipsyen yo pran kòm dye. Moyiz di Farawon men sa Senyè a di. Bondye pèp Izrayèl la di, Kite pèp mwen an ale pou yo ka al adore m nan dezè a. Aprè Bondye vin kòmanse voye yon seri de epidemi pou montre Farawon ke se li menm ki Bondye. Kote li fè dlo tounen san, voye tout sòt densèk nwizib ak maladi. Epidemi sa yo te vrèman grav, nou wè kote Bondye arive tiye tout premye pitit gason yo, enkli tout premye pitit tout bèt yo nan chak kay nan tout peyi Lejip. E nou ka di ke sa se yon repons a Farawon. lè li te tiye tout pitit gason Izrayelit yo. Aprè nou jwenn nan chapit 12 la kote Bondye òdone pèp Izrayèl la pou li pran yon ti mouton. Men mouton sa a vrèman enpòtan nan istwa. Bondye di pèp Izrayèl la pou pran mouton an pou prepare l pou yo manje men fòk yo pran nan san ti mouton an, pase l nan chanbrann pòt lakay yo ansanm ak sou travè lento pòt la. Tout moun ki andedan kay la ap pwoteje de dènye epidemi sa e manje sa ke yo t ap prepare pou manje a ki rele fèt delivrans lan oubyen Passover in English ki komemore oubyen onore moman sa nan istwa kote Bondye rann jistis li sur le mal humain, men an menm tan ki montre pitye pou pèp Izrayèl la. Dènye epidemi sa fè Farawon an kòlè e li pase lòd pou Izrayelit yo kite peyi a, ki se yon bagay ki bon pou Izrayelit yo, men soudènman Izrayelit yo prale, Farawon chanje lide l. Kè Farawon vin chanje, li vin di, nou te deja wè nan tout istwa kòman Farawon pa t imen. Lè Farawon wè pèp la ale vre, li pran tout lame l pou pouswiv pèp Izrayèl la, e se konsa, Farawon avèk tout lame yo te detwi nan lamè Wouj pandan ke pèp Izrayèl la te pase nan mitan lamè a e yo te delivre, yo te soti ann esklavaj. E apre sa, nou wè premye chan de louranj nan Bib la, kote ke pèp la t ap chante, M ap chante pou Senyè a paske li genyen batay la. A kontini ke nou jwenn nan Egzòd chapit 15, vèsè 1 a 21. Kounye a, Izrayèl yo sove. Nou panse ke tout bagay ta sipoze bon, men istwa rapidman chanje. Izrayelit yo pèdi wout yo nan dezè la, yo fatige, yo grangou, yo pèdi, e nou ka kòmanse ap poze tèt nou kesyon, kisa Bondye ap fè la? Poukisa Bondye te delivre yo? Poukisa Bondye te sove yo e retire yo ann esklavaj? N ap jwenn repons a kesyon sa yo nan lòt istwa ki nan chapit 19 la ki lyen de pati yo nan liv Egzòd la. Mèsi pou tout moun ki t ap swiv nou. Nou ka kite comments or kòmantè, abòne or subscribe, pataje or share, e pa bliye click on the bell for notification. Se te zanmi nou Sandra. Au revoir, à la prochaine.